Waw! Se bagay ki di anpil wi. Lè w wè yon gason ap kriye. Bagay la di pou misye. Swiv videyo a jiska lafen pou w kapab wè kòman l ap fini. An nou swiv kòman istwa sa ap dewoule non. Se te misye ki te chita nan machin li ansanm avèk mennaj li. Okou de wout, y ap ri, y ap souri ansanm, y ap dyaloge anndan machin nan. Pandan misye nan wout, lè l voye zye l, li wè yon zanmi oubyen yon moun ki kanpe nan lari, epi machin li an pàn. Pandan misye kanpe, mennaj la annik gade misye, sa w tande a, Waw! Je mennaj la pa janm sot sou patnè a. E patnè a pa janm sot sou manzè osi. Epi patnè a nan jantiyès li, li pran patnè a l mete nan machin li. Epi sa w tande a, manzè chanje nan menm enstan. Youn ap gade lòt, je youn pa janm sot sou lòt. Pandan misye ap manyen mennaj li, mennaj la gentan santi li pa nan po l ankò, li jwenn yon lòt moun. Waw! An nou bagay se lanmou. Medam, ou wè lè w renmen avèk yon nèg, nou arive separe, si w konnen w ap tounen avè l, pa al pran lòt moun pou met nan vi w. Anpil fwa sa rive medam, si w konnen w p ap ret nan vi yon moun, pa antre. Ou te konnen w te gen yon mennaj deja. E w konnen mennaj la ou te genyen an nou kite. Ou konnen w renmen l anpil. Men poukisa w al chache yon lòt moun met nan vi w, aprè sa pou w al gache lavi lòt moun nan? Hein? Lòt patnè a, se te èks manzè ke l te ye. Se te èks li. Li te arive kite avèk èks la. Vwala ke l rekwaze l ankò, l vin fou pou li menm. Tandiske gen yon moun ki te fou pou li, li pral abandone l nan wout la. Waw! Alon bagay se lanmou. Misye pa konn kisa pou l fè. Li oblije ap chante pou l eksprime santiman li. Depi lè manzè fin wè èks la, li pa janm pase yon bon moman ankò. Tout rèv li se wè l bò kot èks la. Vwala ke pandan l nan wout, l ap pote yon bagay, bagay la sot tonbe. Li wè se èks la kenbe li. Vrè mennaj la parèt. Mennaj la mande sa k gen, li di non m pa gen anyen. Konnya mennaj la ap gad patnè a, men l pa janm konnen si se yon èks ke l te ye. Waw! Ala soufrans nan lanmou. Pandan manzè nan kay li, l ap gade nan foto, li menm avèk èks la. Epi sa w tande a, li gentan tris. Lè menm san vrè mennaj la parèt, li kenbe l nan senti, li pran foto a l glise l desann pou èks pou mennaj la pa wè. Waw! Manzè santi l gen pwoblèm, li retire men misye nan senti l. Li di m pral yon lòt kote, m santi m pa byen la. Epi manzè vire l ale. Pandan misye nan machin nan l ap gad mennaj la, li wè mennaj la tris, men l pa konprann sa k pase. Pandan misye antre nan kay la, sa l al wè? Li wè se foto manzè ansanm avèk èks la. Misye ap vin sonje tou pandan l te nan machin nan l te vle anbrase manzè men manzè pa t vle. Se èks la l t ap panse. Waw! Misye kòmanse kriye. Waw! Alon bagay se lanmou. Medam, lè w konnen w p ap rete, pa kite moun pran kè w. Ou konnen w p ap rete, pa antre nan vi yon lòt moun. Pandan manzè nan machin nan ak misye, waw! Nan machin nan, li kite misye nan machin nan, l al jwenn èks li. Ala soufrans nan lanmou. Pandan manzè chita lakay li, li wè telefòn nan ap sone. Epi kiyès k ap rele l? Se èks la k ap rele l. Èks la ekri l, li di m bezwen w, m ap tann ou tèl kote. Epi misye ap gad mennaj li k ap kriye, pou kiyès? Pou ansyen mennaj li ki se yon èks. Misye ap kriye tou, li pa t atann si mennaj la t ap fè l sa. Ou pa t bezwen l, men pou ki rezon w t antre nan vi l? Epi nan menm moman an, gad manzè k ap fè diskisyon ansanm avèk èks la, anfas mennaj li an, gade li menm k ap kriye pou èks la, anfas mennaj li an. Waw, misye nan machin nan, li santi l nève, li vle kriye, li pa konn kisa pou l fè. Misye ap kondi machin nan, e l vle pran machin nan pou l rantre sou mesyedam yo. Waw! Di m non mesye, si n te nan plas sa kisa n t ap fè? Nou menm medam, sispann atache avèk èks nou. Nou konnen èks lan la. Nou te konnen n renmen èks lan anpil. Men poukisa n te pran yon lòt moun vin antre nan vi nou? Kounye a nou pral brize kè lòt moun nan. Misye ap kondi machin nan, misye santi l nève. Li pral pran machin nan pou l antre sou moun yo. Manzè parèt, li bare patnè a. Waw, li di w ap touye m avan, ou p ap touye èks mwen an. O Bondye, alon bagay se lanmou. Medam, silvouplè, lè nou konnen n gon èks nou kite, si n konnen nou poko fin kite l, pa kite pèsòn moun vin antre nan vi nou. Paske moun sa k ap antre nan vi nou an, n pa konn nan ki santiman l pral degaje pou nou. Li ka tiye moun pou nou, li ka fè sa l pa t dwe fè pou nou, n pa konn kòman n pral renmen l. Li pa konn kòman moun sa pral renmen nou. Men tandiske, se vre nou te gon èks, men nou pa kite èks sa vre. Nou toujou gen menm santiman pou èks la. Apre sa, n al gon lòt moun vin antre nan vi nou. Silvouplè medam, lè w konnen w poko kite avèk èks ou, pa kite lòt moun vin antre nan vi nou. Se nan menm moman manzè antre nan kay la. Lè l gade, li wè foto l dechire a. Vrè mennaj la pran l, li kole yo. Waww! Manzè kòmanse kriye. Lè l vire foto a, l wè sa k ekri. Patnè a di, nou pa ansanm ankò apati de jodi a. Waww! Manzè pèdi. Manzè pèdi toulède moun yo. Waww! Manzè ap kriye. Patnè a oblije di l m ale. Se te Le Grand Darius. Like, following paj la. Sa ap fè m plezi anpil. N ap wè ankò nan lòt videyo.